Hello guys, kòman nou ye? M espere ke nou tout anfòm. Vin prepare ansanm avèk mwen pou nou ale travay. Premye cheve nou te wè a, m te panse m t ap fè chiyon avè l, m t ap fè cho avè l, donk m te vin ba l vag paske li parèt twò gwo. Donk la m ap rale cheve a, m te lave li, li vrèman rèd. Mwen fin trase l, m pa nan rans. Paske m pa konn peye vrèman, m pa ka fè yon cho vrèman nan tèt mwen. Men m degaje m. La mwen mete jèl ladan. Mete jèl, anpi m pral byen bwose li. Byen bwose l. Men la m gentan mare l. Sa se jèl di. Fò m mete jèl di ladan pou cheve a ka obeyi, paske cheve m vrèman rebèl. Prent la ap kanpe anlè king king. La mwen bwose li byen bwose bò tèt mwen, menm lè cheve a trayi m, bò tèt mwen trayi m. Ok. M pa renmen mete inifòm travay la sou mwen san ke m pa mete yon top, menm lè m mete soutyen, fò m mete yon top soutyen, fò m mete boksè. Paske m ap santi m toutouni, toutouni. Se sa k fè m renmen mete top avèk menm mayo m konn mete, yon lòt mayo m konn mete anba chemiz la. La m ap mete pantalon inifòm nan sou mwen. M ap fè rapid, m ap degaje m pou m pa t an reta. Ok, la m ap mete zanno. Zanno sa tèlman fè m fè kòlè. Depi m gen yon ti tan m pa met zanno, m bliye tou zòrèy mwen. M bliye tou zòrèy mwen, guys. Sa, m pa gen sousi. M pa gen sousi ditou. Pou sousi m parèt, fò m met kreyon nwa ladan. Pou moun wè m, pou moun wè sa k nan figi m nan. M pa pote sousi ditou, ditou, ditou. M san sousi. La, m t ap pase yon fon de ten. Non, poud. Non, fon de ten, m pase fon de ten avan. Apre sa, m pase poud la. Men m wè l blanch, konsa l ap rete. M achte yon fon de ten a tout poud ki twòp pou mwen. Ki twòp pou koulè mwen. Vwala, m kòmanse bèl tifi. Men chou a. Men modèl chou a, guys. Ok, m mete ti chèn, m te retire lòt la. M mete ti chèn, ti gomèt mwen. Vwala, mwen mete chemiz inifòm nan. Trè klasik. Ok, n ap fè ti makak, ti enteresan. Mwen renmen fè ti grimas, wi. Ou konprann? Fè ti grimas, wi. Ok. Ok, goumèt la ale. La m met premye pafen mwen, Club de Nuit. Fòk mwen montre nou. Dezyèm pafen, m pa sonje non l. Men santi bon. Twazyèm. Ok, m pral mete yon lòt ti bagay an fòm de goumèt nan dwèt. Nan ponyèt mwen. La, mwen mete yon premye bag, yon dezyèm bag. M ta pral mete yon twazyèm, mete l la. Kounye a m fè ti grimas, ti grimas, ti grimas. La se bous mwen, sa se ti lajan ameriken mwen t ap montre nou. Mete yon mouchwa pou si m ap swe. Mwen ta pral mete kat tren mwen. Kat tren, mete bous, m pran chajè telefòn mwen. Tout sa m p ap kite l dèyè menm, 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 menm. La, men mwen cheri, mwen fini. Mwen fini. Mwen fini. M di m pral fèmen chemiz inifòm nan paske konsa, jan nou wè m fè a, e konsa pou l ye sou mwen. Donk, m bèl tifi. Ok, m pran wout la, m prale. M ale travay. Men mwen longè w ap ye. M pran lawout pou mwa sèl. Men pa, zong mwen pa fèt. Ok, m te gentan rive nan metwo a. M te pral pran eskalye a, m te gentan prale. Pou m te ka ale nan tren an. M pa ka montre zong mwen, li pa bèl. M poko fè zong mwen, guys. Ok, sa se pandan mwen anndan tren an. Anndan metwo a, donk, m kwè se dènye videyo, pa vre? Ok, m t ap filme ti pye m. La mwen rive nan travay lan, guys. Pa apèn mwen parèt, yo gentan ban m yon travay pou m fè, yon chanm pou m al prepare. Mwen m tonbe ap fè videyo. Ok, n a wè nan lòt videyo. Men chanm nan. N a wè nan lòt videyo. Se te yon plezi. Kontinye abòne avèk chanèl la. M pral lage prank wi, paske moun m pral prank la, li pa gen tan, mwen menm tou m pa gen tan. Men m ap lage yon prank kanmenm vandredi si Dye ve. Bye bye. Adios. Ale non. Ah, ok. Bye bye.